Bonjour, bonsoir. Kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm gras a Dye. Paske san nèg anlè a, lavi nou pa egziste. Timoun, mwen tyen a remèsye a chak grenn moun ki te banm yon abone. Mèsi anpil anpil. E sak poko fèl yo, map tann nou vin nan fanmi sa. Lè sa wap edem grandi, e lè sa nap grandi ansanm. Jodi a la, mwen vin pale nou de yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan nan sosyete a. Kisa li ye? Ki maladi yon moun ka pran nan fè sèks ou dimwens nan fè bagay? Mwen envite nou gade l, pataje, like epi kòmante. M ap vini talè. Mèsi a chak grenn moun pou pasyans nou. Mèsi a chak grenn moun ki abone, ki pataje, ki like. E mèsi tou a chak grenn moun ki pral pataje, ki pral like, epi ki pral abone. San mwen pap kenbe nou twòp, nou pral antre nan mitan sijè a. Paske m konnen gen moun la ki nan travay. Ok. Men avan m antre nan sijè a, gen anpil moun ki pa vle pale de sa. Men fòk pawòl yo pale. Moun, wòch pa ka pale yo pou nou. Kabann pa ka pale yo pou nou. Se moun ki pou di yo. Eben, jodi a la nou chwazi bay enfòmasyon e n ap pale anpil de maladi moun ka pran nan fè bagay, paske sa konsène tout moun k ap viv nan sosyete a, le ou la fason. Sitou sila ki nan laj fè bagay ak sila ki nan laj pou fè pitit. Enben, timoun, kisa maladi sa yo ye? Kisa nou ka aprann de yo? Moun ka atrape maladi sa yo nan fè bagay oubyen nan kontak seksyèl, tankou kontak vajen ak peni, bouch ak peni oubyen vajen, peni ak dèyè oubyen sa yo rele anus lan nan lang fransè a. Maladi sa yo fasil pou pran, se mikwòb, bakteri, viris ak chanpinyon ki lakoz yo. Yon sèl kontak seksyèl ka kont pou kontamine yon moun. Pran ti chèz ba w tande kèk maladi moun ka pran nan fè bagay. W alèz, ou fin chita? Ok. Gen sa yo rele enfeksyon klamidya. Enfeksyon sa ka evolye san okenn siy. Lakay fi a, jèm sa ka ekspoze l ak yon enfeksyon nan twonp yo, ak yon risk pou l pa ka fè pitit e ak gwosès andeyò matris li. Gen sifilis, gen gonore, gen èpès jenital, gen epatit B, gen sida ak anpil lòt ankò. Yo danje anpil pou sante w. Ebyen, pran ti chèz, pran ti chèz ba w. Men kèk konsèy n ap pote pou ou, ou menm jèn fi, jèn gason. Yon bon ijyèn pwòpte entim ou chak jou. Yon bon ijyèn pwòpte pati entim ou chak jou. Pipi chak fwa ou sot fè bagay. Pipi chak fwa ou sot fè bagay. Diminye nan kantite moun ou konn fè bagay avèk yo. Diminye kantite moun ou konn fè bagay avèk yo. Pa negosye itilize kapòt, sof si ta gen yon fidelite san fay ant ou menm avèk patnè w la. Pa negosye itilize kapòt, sof si ta gen yon fidelite san fay ant ou menm avèk patnè w la. Ke l te mennaj, ke l te madanm, elatriye. Nou tande. Se te Evens, konfrè w, Ayisyen parèy ou. Mwen espere na va pataje videyo sa pou mwen, na va share link lan, lè sa n ap ede m grandi, n ap ede chanèl nou an grandi. Lè sa n ap gen plis enfòmasyon. M ap di nou mèsi anpil ankò yon fwa a chak grenn moun ki pral abone, ki pral pataje, ki pral kòmante sa w te renmen nan videyo a, ak sa w pa t renmen nan videyo a. E si w renmen videyo a, pa neglije ban m yon like, pa neglije pou di m sa nan yon kòmantè. Lè sa, n ap ankouraje m, lè sa, m ap di m gen fanmi, m ap di m gen zanmi. M ap di nou mèsi anpil, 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 anpil. Mwen swete nou pase yon agreyab joune, selon, byen si, selon a lè ou pral gad videyo sa. Mèsi anpil, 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 anpil.